guys, mwen espere ke nou anfòm. Bon, jodi an, donk, mwen trè kontan pou mwen ofri nou ti videyo sa. Donk, se yon videyo de remèsiman a chacun de nous menm, guys. Donk, anfen, chay la leve. E pa bliye ke m te anonse nan yon videyo pase, kote ke chanèl la te gen yon ti pwoblèm, e ke YouTube t ap egzamine l. Donk, anfen, guys, tout bagay set up. Tout bagay anfòm kounye a. Donk, nou pral jwenn bagay. E bon, m pa bliye remèsye chak patnè mwen yo. E mesye sa yo tou ki te vrèman ede m e gen chanèl. E m pa bliye salye Espace Social, m pa bliye salye Begen Olrich, e m pa bliye salye Franzy Marc, e Don B Official, mesye sa yo ki te ede mwen. Wendo tou, m remèsye nèg sa yo ki t ap ede mwen chache kote pwoblèm sa ye, e sa k pase, et cetera. Ki t ap ban m konsèy, tout sa. Donk, mesye, anpil respè pou nou menm. Donk, anfen, jan m di nou an, chay la leve. E donk, m p ap di plis bagay non, se jis yon remèsiman. E kounye a la, li rete pou ke nou travay. E m remèsye chak de nou menm ki pataje videyo m yo a chak fwa ke m poste, e ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m gran plezi. E travay la pako fini non, li fèk kòmanse. Si w te konn pataje, kontinye pataje. Ou menm ki pa t ko antre nan mòd pataje videyo a, anben, donk pòt la ouvri pou ou, donk se rantre, pataje videyo, epi pou n bay moun yo sa ke yo gen bezwen. Bon guys, nou p ap rete non. Anben, tchaw tchaw, a la pwochèn. N ap tann rès bagay yo.